EasyCarnaval.com. Kite peyi m enposib. Manifestasyon poze plat. Woo, kite l mache, kite l mache. Ide kanaval la vreman vini de gwoup la, sa vle di nou deside ansanm ke nou ta pral antre nan aspè kanaval. Bon, actually, se pa vre. Kroki, maestro m lan, misye fè yon beat, sa vle di m pa t menm okouran, m kwè m te fè yon pati oubyen yon bagay konsa, epi m annik vin la, epi m jwenn yon skelèt, sa vle di deja ki prepare, ke misye te fè. Epi apre sa, nou vin vreman konsevwa l. Nou te panse l, men se pa kòmsi m ta di w te gen yon bagay konkrè kote nou ta pral kòmanse. Donk, misye fè pa a. Epi apati de la, nou vreman deside pou nou antre nan kanaval. Li rele Anyen pa enposib. Poukisa? Paske ou konn an fonksyon de sitiyasyon peyi a, ke n ap viv depi petèt yon ventèn dane, m ta di w, tout moun, se kòmsi bagay la, mizè a, se kòmsi se yon bagay ki aki, pa gen jan ke nou ka sot ladan l. Tandiske m panse ke sou pwen sa a, sa, li pa enposib pou nou sot ladan l. Ou konprann? Donk, se vreman sou aspè sa a. Sa vle di tan byen ke mal, an menm tan tou, nou ka di yon pakèt lòt bagay ki pa fè okenn, ki pa vreman gen otan valè ke politik. Pou nou ta ka fè Ayiti reviv, oh. Sa pa enposib. Pou nou travay men nan men, malgre metye nou pa genyen. M ape pale avèk granmoun yo, ki oblije nou bwè dlo sal yo. Yo fin pouri pwòp peyi yo. Pou lòt ta di nou pi malad ke yo. Sa pa enposib. EasyCarnaval.com. Bon, pwoblèm miksaj la, se kòmsi m ta di w li di pou jwenn enjenyè, ou konnen biznis sa. Tèlman bagay yo bizi, bagay yo nèg yo surmené, donk m panse ke disi 2, 3 jou, nou ta sipoze konkretize aspè miksaj la pou nou ta soti. M panse nan wikenn nan, nan wikenn sa a, nou ta sipoze soti. M renmen nou anpil, paske m pa konn si se yo ki mete m nan biznis sa a, se pa t pou yo vreman, m pa kwè Enposib ta okenn kote. Se yo ki apresye pwodui nou, e kontinye apresye pwodui nou, m espere nou pral apresye kanaval la. Epi se sa donk, n ap wè, n ap wè Channmas. Manifestasyon. Poze plat.